Se zanmi pa w Nicky Exilas ki antre lakay ou. Mwen di w byenvni nan grand fanmiy Nicky Exilas. Ou menm ki poko abòne, kisa w ap tann? Kisa w ap tann pou peze bouton subscribe la oubyen abòne a pou fòme pati de grand fanmiy Nicky Exilas? E ou menm ki deja abòne, mwen voye anpil, voye anpil, anpil bizou pou ou menm e mwen di w mèsi de tout cœur. Videyo mwen pote pou ou jodi a, se yon videyo ki vrèman, vrèman, vrèman enteresan. Paske anpil nou menm gen kesyon sa lakay nou. Kilè pou m fè yon testaman? Pou jan m jèn nan pou di m bezwen fè yon testaman? Kisa m pral mete nan testaman sa a? E ki lè pou m fè l? Kòman? Ki kote? Enben kesyon sa yo, nou pral reponn yo nan videyo sa. Mwen espere ke ou menm, ou kapab abòne avèk chanèl la pou w kapab gade videyo a konplètman. E aprè, pa ale san ke ou pa peze bouton like la, kòmante e ban straight nan e video. Ki enpòtans testaman genyen nan yon fanmi? Testaman se trè enpòtan anndan yon fanmi. Poukisa w fè testaman? Se lè ke ou menm ou pa la nan fanmi an epi ou kite fanmi w trè sekirize. Pa egzanp, ou marye avèk madanm ou epi ou te konstwi yon kay epi ou vin mouri. Ou fè yon testaman pou evite pitit ou pa vin reklame pati pa yo a avan ke madanm nan li mouri. Wi gen pitit ki konsa, ki pa bezwen konnen si pa egzanp yo pa t renmen manman anpil oubyen yo pa t renmen papa yo anpil, epi kou manman oubyen papa a mouri moun yo pa t renmen an rete vivan, yo ale yo mande pati pa yo a. Kounye a moun sa oblije vann kay la pou l ka bay pitit sa yo 50 pousan pa yo a. Men si w fè yon testaman avan sa, ou kapab evite tout bagay sa yo. Ou fè yon testaman se lè ke ou genyen de byen epi pou evite lòt moun vin reklame byen sa yo. An nou pran egzanp ki trè fasil. Nou konnen anpil moun viv bagay sa yo. Oubyen anpil fanmi sibi de bagay sa yo, sitou an Ayiti. Ou kapab jwenn de gran paran, an nou di, mwen te dwa genyen gran pè mwen, gran mè mwen, de kote manman oubyen de kote papa ki te gen anpil tè, ki te gen anpil jaden, ki te gen anpil bèt. Epi, bridsoukou moun sa yo vin mouri, epi yo pa t gen yon testaman. Dèke yo pa t gen yon testaman, ou jwenn yon tati ki vini ki pran nan tè a. Ou jwenn yon lòt onk ki vini ki reklame yon pòsyon. Paske lè sa pa gen yon moun ki kapab di non, pa al avèk li. Pou evite bagay sa yo, si te gen yon testaman, pèsonn pa ta kab fè gagòt, pèsonn pa ta kab kouri kite tout bagay sa yo. E ou menm konn arive di, m p ap fè fanmi touye m poutèt byen manman, papa. Se sa w konn chwazi anpil fwa yo di epi yo kite tout bagay yo angagote epi tout bagay vin pèdi yo rete pou lèzengra oubyen yo pa janm itilize yo epi jis kay sa vin tonbe plat atè. Ki moun ki ka fè yon testaman? Yon moun ki ka fè testaman se premyèman yon moun ki majè, dezyèmman yon moun ki posede yon byen de valè, pa egzanp yon kay, yon tèren, savings account, yon asirans de vi, nenpòt bagay lè yon konpayi. Ok, moun sa yo ki fè testaman sa, se moun sa yo paske yo posede yon bagay de valè ki kapab rete de jenerasyon an jenerasyon. Kisa ou kapab enkli nan yon testaman? Premye bagay ke ou kapab enkli nan yon testaman, pa egzanp, si ou gen yon kay, ou marye ak madanm ou, ou gen yon kay ak madanm ou, ou gen pitit ak madanm ou. Kay sa, tèren an petèt ou te achte l nan men ti Jan, trè lejè, ou t ap peye l tikal tikal. Ou vin bati kay ou, kay la vin bay tèren an yon valè ki plis ke sa li te genyen avan. Ok? Pou asire ke ti Jan pa ka vin reklame mezon an, paske ou te fè yon ipotek avèk li, ipotek la ou fin peye l, kay la lib d'ipotek, epi kounye a ou pral sere kay sa pou fanmi w. Ou fè yon testaman, ou deklare, si mwen menm mwen mouri, oubyen si mwen mwen vin gen yon enkapasite, mwen pa ka pran desizyon, mezon sa ap rete pou madanm mwen, oubyen mezon sa ap rete pou pitit mwen. Nan menm bagay mezon sa, ou kapab enkli ke madanm ou pa gen dwa vann mezon an. Oubyen si madanm ou vin remarye avèk yon lòt gason, gason sa pa gen dwa sou mezon an. E ou kapab menm reklame, si madanm ou ta arive mouri jisteman aprè ke ou menm ou mouri, mezon sa ou kite l pou yon lòt moun. Sa vle di, nan testaman se volonte w ki pral fèt. Lè ke ou pa ka pale, lè ke ou pa ka aji ankò, enben, testaman pral aji selon lalwa, selon sa ke ou te mande a. Dezyèm bagay ke ou kapab fè nan yon testaman. Pa egzanp, si ou gen yon pitit ki gen yon enkapasite, pitit sa li pa ka al travay, li gen pwoblèm mantal, li gen pwoblèm ke kote li rive li pa ka fonksyone, li pa ka pran desizyon pou tèt li, kounye a, an nou di ou gen yon savings account ki genyen dè milyon sou li. An nou di ou gen yon savings account ki genyen 350 000 florin sou li. Kounye a, pitit sa ke ki gen enkapasite, ou kapab fè yon testaman kote ou kapab di nan bank lan ke ou gen kòb sa chak mwa pou yo voye tan lajan pou pitit ou sa. Ou asire pitit la demen li pap soufri paske li pap genyen mwayen de travay. Konsa tou si w gen menm savings lan, ou kapab pran lajan sa, ou divize l an pòsyon de pitit ou genyen. Si w genyen 4 pitit, ou divize l an 4. Chak jwenn yon mòso ki gran. E si ou genyen 4 pitit ou vle youn jwenn plis ke lòt, w ap mansyone l nan testaman. Ou kapab enkli sa tou nan testaman w. Pa egzanp, ou se yon granmoun, ou gen kay ou, epi ou di ou pa ta renmen mouri, ou vle fè yon testaman pou kite kay la pou pitit ou, men an menm tan, ou pa vle pou yo mete w nan kay granmoun, kote ti granmoun yo ye a, epi ou vle ret nan kay la. Wi, ou kapab fè sa. Testaman sa rele testament met vruchtgebruik. Ok? Sa vle di ke ou sede tout pouvwa w a pitit ou sou kay la, men an menm tan ou menm ou kapab rejwi de fwi kay la. Pa egzanp, si timoun sa yo ta pran kay la, yo al lwe l, ebyen ou gen dwa pou jwenn kòb yo lwe kay la. Si timoun yo lwe kay la, kòb yo touche chak mwa, chak ane a, ou gen dwa pou jwenn ladan l. Ou gen dwa pa jwenn tout, men ou gen dwa pou jwenn yon pousantaj ladan l. 50% pou ou ap toujou rete. Sa vle di, ou gen plizyè fason ke ou ka pwoteje tèt ou. Èske yon paran kapab dezeritye yon pitit li? Non. Selon lalwa, non. Men gen paran ki fè l. Lè paran fè l, pou volonte paran pase, fòk pitit la aksepte avèk sa paran deside a. Avèk ve paran, fò pitit la aksepte. Men si pitit la pa aksepte, li gen tout dwa pou li ale diferan kote pou l kapab demande pou li jwenn eritaj pa l. Twazyèm bagay ke ou kapab, oubyen katriyèm bagay ke ou kapab antre nan yon testaman, pa egzanp, ou gen yon konpayi, konpayi an se yon NV, li genyen lòt moun ki asosye ladan li, ou gen yon pòsyon ladan l, yo rele moun sa aksyonis, ou se yon aksyonis ladan l, ou gen yon 50%, oubyen ou gen yon 75%, oubyen ou gen yon 25%, 25% pa w la, ou kapab di w ap kite l pou yon pitit ou ki te ede w anpil. Sa yo vin rele pitit la dènye benefisyè. Ou kapab fè sa. Sa vle di otomatikman ke ou pa la, ou te gen yon testaman ki fèt, pitit ou kapab eritye testaman. Fwa gwo erè paran ayisyen nou yo fè, se lè ke yo di pitit lan, se lè ke mwen pa kapab ankò m ap fè ou konnen pou fè testaman. Kilè ou kapab fè yon testaman? Èske reyèlman ou dwe fè testaman lè ke ou sou kabann lopital ou pral mouri? Oubyen lè ke ou granmoun ou pa ka pale lè sa ou vle fè yon testaman? Èske se lè ke ou santi ke sante ou pa bon ou fè yon testaman? Non. Ou kapab genyen 20 an, 25 an, 35 an, 40 an, 45 an, 100 an, 80 an. Dè ke ou gen yon laj, ou genyen de pwopriyete ki gen valè, ou kapab fè testaman ou pou kapab nonbre moun ke ou vle pou rete avèk byen sa. Si ou gen yon byen epi ou gen pitit piti, ou kapab toujou fè testaman. Anndan byen sa, anndan testaman, ou kapab mansyone yon moun de konfyans pou kapab jere byen pitit sa jistan lè timoun nan genyen laj majè. Sa vle di, fanmi mwen yo, se trè fasil pou fè yon testaman, se trè enpòtan. Ki kote ou kapab fè yon testaman? Ou kapab fè yon testaman nan yon notè, ou kapab Aruba menm, ou kapab fè testaman w nan yon notè oubyen nan yon avoka. Yon avoka ki renonbre oubyen yon notè piblik. Isit Aruba pa genyen diferan notè, se yon sèl notè ki genyen. Tout notè se notè sivil. Se yo menm ki kapab fè yon testaman pou ou, epi y ap anrejistre li nan Curaçao. Si ou mouri petèt deyò peyi a, men akoz ke ou t ap viv nan Aruba e ou gen yon testaman nan Aruba, fanmi w ap retwouve testaman sa. E an menm tan tou mwen vle di ou, Èske si ou gen yon byen nan Aruba, ou gen fanmi Ayiti oubyen yon lòt kote, ou kapab enkli yo nan testaman? Wi, ou kapab fè sa. Wi, ou kapab enkli nenpòt moun ke ou vle anndan testaman ou. Dè ke ou genyen dokiman moun nan, ou kapab fè sa. Fanmi mwen yo, zanmi mwen yo, pa kite se lè ke zye w pral fèmen pou se lè sa ou pral di ou pa sonje kisa ou te fè, oubyen se lè sa ou pral di pitit ou, mwen te gen yon kanè bank, mwen te gen yon byen, mwen te gen yon bagay, mwen sere l yon kote. Pa fè erè sa. Pa travay pou anven, pa redi pou anven, menm kit ou konnen tout sa w genyen se pou pitit ou, men toujou fè aksè ke so a li byen sele pou pitit ou kapab jwenn sa ke ou menm ou travay di pou li, oubyen pou moun ke w renmen an, oubyen mari w, oubyen fanmi w, oubyen yon zanmi w, pou moun ke w apresye anpil la kapab rejwi de sa ke ou menm ou travay di pou li e pou li pa pèdi. Nou konnen anpil ka kote fanmi an te genyen de byen, men akoz ke pa gen yon testaman, epi gen yon pitit ki pa la, oubyen gen yon pitit ki marye avèk yon moun, epi byen sa a, kay sa a, byen sa a, pèsonn pa ka manyen l, paske yo manke yon moun ki pou deside fè yon bagay pou kay la. Sa vle di zanmi mwen yo, panse byen. Pa kite fènwa bare w, pa travay pou anven, pa travay pou kite pitit ou ap lite, pa travay pou kite fanmi w ap goumen pou sa ke ou menm ou kreye. Toujou bat pou kite tout bagay byen ranje. Ranje kabann ou kounya pou w kapab dòmi byen. Dakò? Se ti videyo sa m te pote pou ou. Mwen espere ke li vrèman enfòmatif, ke ou pran nòt de tout sa ke mwen di a. Si an ka ou menm ou gen yon kestyon ke ou vle m poze m, ou kapab toujou kòmante anba videyo a. Si ou pa vle m lage kòmantè la, ou kapab kite email adrès ou oubyen nimewo telefòn ou. Mwen menm mwen kapab kontakte w an retou e konsa ou kapab poze m kestyon an e mwen menm mwen kapab ede w. Dakò? Sa vle di, pa fè timidite, kòmante anba videyo a, fè m konnen kisa w panse de videyo sa yo, si w renmen stil de videyo sa yo, fè m konnen, pou m ka toujou pote de bòn enfòmasyon pou l kapab ede w e pou w kapab pwoteje fanmi w pou demen, pou yo pa regrèt. Mwen di w mèsi paske w te prete m sa ki te pi enpòtan, ou te prete mwen de zye w, de zòrèy ou pou w te koute m e pou w te gade m. E nou rive nan tan pou nou fini, m ap di w si w renmen videyo sa, pa ale san ke ou pa like videyo a, ou pa kòmante nan videyo a, epi pataje l avèk yon zanmi. E ou menm ki poko pataje l k ap gade videyo a, silteple, abòne e ou p ap regrèt. A la pwochèn pou yon nouvo videyo. Bye!